Bonjou, bonswa tout fanatik Revelasyon Enfo Lakay yo, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi dimanch 4 desanm 2022 a, nou te dirèkteman nan egliz dedye a la gloire de Schilo, sitiye a Kanaran, kote pèp la li menm li t ap adore Bondye, li t ap bay Bondye glwa li menm sèl merite. E lè w gade ekspresyon vizaj yo, ou wè yo swaf pou yo adore Bondye nan lapè. E malgre sa, malgre jan konjonkti peyi a ye a, donk yo pa dekouraje, donk yo toujou adore Bondye nan lye abityèl yo. Donk Revelasyon Enfo Lakay te fè yon kout pye nan zòn nan e pou yo t al wè vrèman e kòman pèp la li menm l ap adore, kòman ekspresyon vizaj yo ye. Donk nou te wè vrèman se te kè kontan, donk pou yo t ap adore Bondye malgre vrèman ensekirite ap fè raj nan peyi a, men yo pa pè, yo pa krent, yo adore Bondye nòmalman paske se sèl Bondye ki merite glwa. Ebyen nou pral moutre w kòman yo te kontan lè yo t ap adore kòmsi yo pa t gen anyen. Wa ki nan bon sè, lè yo monte sou boulè, zèv Bondye yo Zèv kapab desann Jezi, tout toutotou ye fè san pè. Jezi sou foul mine yo, pou wè li pa Aprè yo te fin adore Bondye dan la trankilite, aprè yo te fin pote rekèt priyè yo devan kabare beni Mèt la, donk se moman pou yo te tande nouriti pou nanm. Nouriti k ap bon pou nanm yo, nouriti k ap fè yo kenbe djanm e dan la sentete. Ebyen, bèje legliz la ki se Reveran Pastè Emmanuel Jean, se li wi Bondye te konfye maten an pou te pale avèk pèp sa ki swaf lapawòl. Donk, Bondye te sèvi avèk sèvitè a, e nan yon sans kote tout moun te aplodi li, kote tout moun te aksepte levanjil sa k te preche maten an, e tout moun te jwenn pa yo. Donk, nou pral fè w viv kòman bèje a li menm li te pale avèk fidèl yo, e ki se nan 1 Pyè, 1 Pyè 2, le vèsè 9. Ann swiv kòman sa te ye. Yo di, lè fondamantèl ap tounin aprè midi, yo met maladi yo lòt bò a. Epi yo di, lonbray li enkline nan lòt bò a, depi kote lonbray li pase, tout moun ki malad yo geri. M ap montre nou moun ki pa al lekòl. Lapot Pyè pran lapawòl nan mitan lè skrib, lè farizyen. Lè farizyen se te sèk te trè avanse o pwen de vi entèlektyèl. Nèg k ap fè lafilozofi, lè w ap etidye bastion de la philosophie ki sot an grèk, nou gen yon nèg ki rele Mèt Gamalyèl, ki te pwofesè lapot Pòl. Yo di, lè Pyè ap pale, Mèt Gamalyèl di, o, men yon nèg ki pa al lekòl, kote l jwenn tout konesans sa a? Wè, pa gen moun k ap pale lekòl non, men lè l rete nan laprezans Bondye, li rete nan lapriyè, lè prezans Bondye transande l, lè l pran lapawòl, menm filozòf ap poze l kesyon. Nou di, men kiyès ki lapot Pyè? Lapot Pyè di nou, se lapot Pyè ki te jwenn kiyès Kris ye nan Mak 7, nan Matye 16, lè Kris ap poze kesyon, Qui dites-vous que je suis? Anpil moun ap di yo di ou se Eli, gen di ou se Jan Batis. Lapot Pyè gade l, li di, Toi, tu es le Fils de Dieu. E Jezi Kris di, O, Pyè, pawòl sa w di a, se pa ni lachè, ni le san ki revele l non, men se Papa ki nan, Papa. Gade, menm Pyè pa konn li, wi. Ki revele l. Epi li di, gade, tu es Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Jezi Kris, wi. Pou kiyès legliz ye? M ap mande twa moun ki sa. Jezi Kris di, sur cette pierre je bâtirai mon église. Paske legliz la konbine de moun ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, plis tout lòt bagay, men 1 se legliz se pou Je, ah, M santi nou lwen. Tout jèn fi nan mond di sa a, mwen menm mwen se pou, mwen se pou Jezi Kris. Nou ka di sa? Nan mond di sa a, mwen menm se pou Kris mwen ye. M pa ka fini mal. M pa ka dejwe. M pa ka mouri avan lè. Paske kòd lavi m nan men Je. Apre pèp la fin tande gwo kokennchenn mesaj sa a ke Bondye te voye pa kanal e sèvitè pastè Emmanuel Jean, mentnan se moman pou yo avanse devan tab Seyè a, paske jodi a se premye dimanch, kòm tout kretyen fè li ann Ayiti, se lè sa a pou yo avanse bò tab Seyè a, pou yo manje, pou yo bwè avèk Senyè la. Ann swiv kòman youn t ap lave pye lòt. Conduis-moi Porter ma croix, Seigneur, et je ne pas me perdre pour toi. Je veux goûter, je veux goûter l'amour vénère que tu vis pour moi. Amen. Yes. Toujours humilié, j'entends ton nom. Je veux goûter l'amour. Di, kòm mwen menm Bondye peye m deja paske m ap adore. M dwe adore, fò m travay pou mèt kòb sa a. Ki pri m peye deja pou sa? Li bay Jezi Kris a lakwa pou sa. Jodi a, li jèn fi ki ap vann kò yo, ou pa nan li jèn gason ki gen de twa kat mennaj k ap pataje alafwa dezi yo, k ap pataje richès yo, lavi yo avèk de moun. Se yon gras Bondye fè. Gen moun de movèz vi, l al lekòl pase mwen avè w wi. Li pi entèlijan wi, men li pa gen non. Li pa gen Bondye. Paske lè w pa gen Bondye, yo di w se yon moun ki avèg a tout konesans ke w genyen. M ta renmen nou konprann sa jodi a. M ta renmen pou nou konprann lè n ap fè yon bagay pou Lesenyè, pou nou fè l, pou fè Bondye plezi. Paske Bondye peye sa l ap fè pou li a deja, jèn fi. Ou menm ki ap fè yon travay, fè l avèk tout ou menm. E konsa, Bondye ap kontinye beni w. Paske li wè w fè l pou sa l ye, ou pa fè pou sa l fè pou ou. Lè nou fin fè lavman dè pye a, n ap fè yon sèk, n ap mete de medam sa yo nan mitan an, epi pou nou priye pou yo. Pou Bondye kapab pataje tout onksyon, tout pisans li ba nou avèk yo, se yon senbòl fè yo fè yon sèl avèk nou nan Jezi Kris. Dekwa kounye a nou kontinye ap priye, lè nou priye pou yo, n ap priye pou yo kòm zanmi, n ap priye pou yo kòm frè nou, kòm sè nou. Medam, mesye, m espere ekstrè sa te fè w plezi, ou te renmen ti videyo sa, ou te renmen fason ke nou te fè l la. E m espere tou ou te dakò pou deplasman sa ke nou te fè pou n t al pote, pou n t al chèche ekstrè sa pou ou. Pou sela, ou gen pou devwa pou abòne, pataje e like, kòmante. Se sèl fason ou kapab ede nou avanse. Nou rete kwè n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo, men annatandan, ede nou pataje, ede nou like, ede nou kòmante, lè konsa chanèl la prale pli lwen. E lè l ale pli lwen, se gras a sipò ou. Kèlkeswa sa n ap fè, n pa ka fè l san ou. Men se avèk sipò pou nou fè l. E n ap mande ou, sè Cassie, nou pèdi kontak ou, tanpri silteplè, ekri nou, paske se paske nou pèdi kontak ou ki fè ke nou pa ekri ou deja. Telefòn nou te reset, se sa k fè nou pèdi kontak ou. Ekri nou silvouplè. M espere ou t ap gade videyo sa a, li te fè w plezi, ou menm ki te kretyen, ou menm ki te kretyèn, donk li te fè w plezi, men ou gen pou devwa pou pataje l wi, e abòne konsa pou kapab jwenn pi bèl videyo. Donk se te sèvitè w Michelet Esmé e pou Revelasyon Enfo Lakay e ki toujou la pou sèvi w e k ap toujou la ankò pou l sèvi w. Tou senpleman, abòne a chak fwa nou mete videyo yo pou kapab jwenn li. Si ou pa abòne, ou pa pataje, se kòmsi ou di nou travay n ap fè a, ou pa renmen l. Men lè w abòne, ou pataje, ou like, se di ou di nou travay n ap fè a li bon. Bye!